Pou nou kapab konprann byen transfòmasyon ki fèt la la, so m oblije ale lan file ke m genyen deja, pou m kapab montre nou egzakteman an previews ki jan ke kay la te ye. Men jan baryè yo ye, sa vle di lè nou te vle kay la ye konsa, baryè yo konsa. Nan fim nan la, sa se Milo. Nan, se yon fim. Bon, nou poko mete fim nan deyò. Fim nan se yon fim ke nou te choute, men jiska prezan, n ap travay sou li, m poko mete l deyò. Paske gen kèk sin ke nou pa t fè, so m pa twouve li bon pou n te mete l jan konsa. But, enpòtans lan se pa fim nan ke m ap montre nou, se montre m ap montre nou kay la. So, mwen montre nou footage sa yo pou nou kab gade kijan kay la te ye lè nou fèk antre ladan li. Matter of fact, gen ti travay ki te gentan fèt lan kay la. Sa vle di w ap gade atè a la, devan nou an, kote wè baryè a ye, atè a la, e nou ki mete siman. Kote nou mete siman, epi pòt yo, jan ke pòt la ouvè a la, e jan ke pòt la te ye, jan ke lock yo, tout bagay sa yo. So, w ap gade kounye a la entrance lan, pou rantre anndan kay la, gen ti pathway ke w wè yo, ti blòk ke w wè ke yo te mete yo. So, nou te gen entansyon pou nou te fè yon jaden lan lakou a. E w ap gade kounye a jaden an nan kòmansman ke li ye. Sa vle di ke kòmansman jaden an, w ap gade blòk yo ke nou te kreye. Anvan li pran nou ti change pou nou fè tout bagay sa yo. E w ap gade transfòmasyon, li koute kòb pou transfòme. Ok? So, te pran nou ti change pou w ap gade pavement block yo, ke w wè ke ti medam yo ap pase sou li la. Yeah. Rive dèyè nèt, ale jis lan lakou a pou antre anndan kay la. Ou konprann, pou rive dèyè a nèt. Sa vle di nou potko menm kòmanse ranje dèyè a. So, e apre ke nou vin ranje dèyè a, men le souvan bagay. Pou m kapab ba nou yon ide de plis, w ap gade nan point of view sa, ni a se yon lòt scene ke nou te shoot ankò nan yon lòt jou. Kounye a pou m kapab ba nou yon pi bon view de kay la, ke jan w ap gade kèb a pil la la kounye a la. Wè m kanpe la, m ap montre nou deyò a pou gade egzakteman, lè m pral montre nou chanjman, ou pral wè diferans la. Definitivman, lè yon moun pèt devan kay sa la, ou pa t ap renmen li kankou kote nou abite a, kankou pou n bagay. Kankou lè yon moun ap di, ah bon, Paulin se lwe w lwe, poukisa ke n chanje? Bon, nou vin twouve ke n abite la, e nou ka abite la pou yon bon 5 an, 6 an, 10 an, ou pa janm konnen. Then, therefore, se pa gade paske nou lwe a. Ou dwe mete tèt ou comfortable. Ok, sa w ap gade kijan mi yo te ye. E mi sa ke w wè la, se yon mi ke nou depanse anpil ti change pou nou randwi mi sa yo. Ou pral wè lè nou montre w dezyèm bagay la. Ok? So, m vle fè nou wè egzakteman anndan perimèt a, e ke lakou a, mi lakou a, tout bagay sa yo. So, se konsa ke kay la te ye anvan pou nou wè transfòmasyon an. Now, transfòmasyon an kòmanse, m pral montre nou egzakteman, guys. Apre nou te fin fè scene sa yo, epi nou vin vini, Jocelyn vin vini, epi then nou deside chanje outlook la. Se te konsa ke l te bon. Matter of fact, gen bèl ti improvement lan lakou sa la, paske lakou sa te mal nèt, se te wòch bagay sa yo, gen nou fè transfòmasyon. Ann nou gade egzakteman avè mwen, mwen montre nou videyo sa pou n ka gade premye jan ke bagay yo te ye anvan ke nou antre nan detay. Guys, n ap refè baryè a, nou pa renmen jan baryè a ye la. So, Boss John, m pral voye w monte la nan YouTube wi la, moun ap wè w la, nenpòt moun nan Fò Libète yo, yo pral bay djòb wi la. Depi w ban nou bon travay. Hein, Boss John? W ap travay pou nou la, ou di n ke ou pral ban nou bon travay nèt. E nou twouve ke baryè sa pa byen plase. Ou di bòs ki te. Li mouri. Li mouri. Ou ka pale, ou ka pale l mal kounye a, wi. Sa mouri. A di misye anraje. Pou l lage yon baryè konsa ba moun nan. Hein? Yon bòs tèt chaje li ye, wi, man. So, n ap refè baryè a la, guys. Se yon new design ke n ap mete, epi l ap kouri konsa la. Epi n ap refè sa a tou. Konprann? N ap refè sa, nou pral mete seri ladan li. Epi avèk mi yo tou, nou pral fè randwi mi an. Bon, mwen pa gen pwoblèm, dejan, ou fè sa tou, ou ka randwi. Hein? Se Daniel ap fè. Daniel, ou ka fè l la? Wi, mason, mason Daniel. Daniel mason, wi. Daniel, ou ka fè ti sa, wi? Mwen, m pa dejan la. Hein? N ap rantre materyo. Yeah. Men sa, kounye a pwoblèm lè. Ki pwoblèm? Lè w fin antann ansanm ak bòs la. Hein. Men kote nou fin antann nan. Anvan w rache sa pou yo drese sa. Wi. Men pandan w rache sa. Kijan pou yo drese l la? Premye sa m ap fè. Premye sa m ap fè. Lè nou fin antann, m ap tou fè poto a. Poto a la? M ap fè poto k ap ye la, Daniel. Poto de janm nan. M wè poto. K ap al la, epi m ap tou plase ray la ba w. M ap ba w ray la pou plase l. Epi baton. Kounye a mwen m ap apiye sa. Moman m ap. So, ou pral oblije fouye la. So, ray la ap deyò la. Non. Bonjou. Men la. La pou beton ki pral koule la, ou wè sa ki jan ye. Fò nou fouye tè a pou. Ou la fouti fouye. Ou konnen bagay a se akoz de sa. Okontrè la, nou sanble. Wi, bagay a pral fè yon tire soti. Sanble nou pral oblije clean la pou nou mete yon ti beton tou la tou. Non, li pa ka pa gen. Fò la gon bèl ti beton, right? Li te mèt limit la la konsa. Non, non, nou ka mete l la, jiskaprezan la, jis atè. Mete beton an jis la. Non, raza dlo a pou fè, wè kote dlo a. Non, pou dlo a ka pase a fè wout li. N ap pase, dlo ap pase, dlo ap fini. Menm si sal li pa pwoblèm monchè. Pito mete raz la monchè. Men l ap kouri. Fè kannal pi kouri. Enben, la pa yon rivyè anyway. Enben, kounye a fò w fè pou ti piti a grann. Yeah, ti piti a tou, yeah, tout bagay. Pou dlo a senpleman pou. Lè fini kounye a, l ap bon. Se baryè a la ke n ap chanje. Nèg yo ap refè. Nèg yo ap refè. Eh bon, 8 deyò, deyò. Gran jounen an la. Jèn gason ap dòmi. Se alèz wi. Youn nan bagay mwen toujou vle fè nou konprann nan sosyete a, lè nou pase devan kay moun, n ap gade kèb a pil, bagay yo pran ti change, bagay yo pran kòb man. It's like kòmsi lè yon moun renmen bèl bagay, fò w mete kòb deyò man pou w jwenn sa w bezwen an. Sa vle di ke transfòmasyon sa ke n ap fè devan kay la, definitivman l pran kòb. Men se yon kòb ki trè byen depanse paske premyèman li leve katye a. E se youn nan bagay ke nou vle reyanfòse nou menm nan kilti ayisyèn nan. Menm lè ke depi w ap viv yon kote, fòk ou pran kote a kankou se pou ou l ye epi pou chanje li. M garanti nou guys, lè nou kòmanse panse konsa, nou pa fè patizan di mwen defò. Nou anbeli katye a, nou fè kèb a pil katye a. So, le fèt ke nou improve kay yo, e di ke ou vin bay kay la valè, tout lòt kay lan katye a pral pran valè tou, paske se ap yon plezi pou moun vin abite lan katye a. So, se avèk mantalite sa ke m ta renmen pou nou kòmanse chanje outlook peyi Dayiti. Paske se pa parèt lan yon katye epi nou fè bagay yo, nou lage bagay yo jan lide nou di nou, kay ou pati, paske gen yon mantalite moun nan di a bon, ke yo pa pentire deyò kay yo, pa pentire kay yo, paske yo pa vle peye taks, yo pa vle peye dis, yo fè bagay yo lèd, lè w pase devan kay la, w ap mande si se yon kay li ye. Konprann? So, bagay sa, mantalite sa sipoze chanje. Kote w abite, kote w pase tan, e lè w dòmi, e lè w manje, e la ke moun ap vin vizite w, ou dwe rann ni pwòp, ou dwe rann ni bèl. Monchè, m satisfè de travay k ap fèt la la. W ap gade pou w wè tout nitty gritty ki rantre lan fè sa k ap fèt la la. Se a pou di ou parèt ou wè gon bèl kay, gon bèl baryè, men m montre nou pwosès la, m montre nou raw pwosès la, ou kijan ke nou, moun yo k ap travay yo, kijan ke bagay yo te ye, kòman ke nou transfòme li. Monchè, kòm mwen di nou, ti videyo a ka parèt long, li ka parèt yon ti jan boring, but mwen vle montre nou pwosès la, bay montre nou tout wò, m pa reyèlman vle speed videyo a, m pa bezwen pale anpil, m bezwen nou wè tout aktivite yo, tout wò yo. Just guys, be patient, konprann, epi pou n gade videyo a. Apre sa, apre premye pati a, then m pral montre nou dezyèm pati a, kòman kay la ye, kòman lakou a ye. Nou poko fini non, nou poko fini. Mwen a Jocelyn nou poko fini. Nou gen anpil bagay pou nou reyèlman fè pou nou chanje kote nou ye a. Apre sa, nou pral atake riyèl la. Ou pral wè transfòmasyon sa. Ba nou 1 an, 2 zan la, monchè, riyèl sa, katye sa, li pral yon role model pou tout Fòlibète. N ap fè sa. Apre manke siman. Non, non, demen ap fè pòt la. Wi, dènye afè. Men pou sa, n ap bezwen de sak siman. Ok. Konbyen sak siman? De. De sak siman? N ap bezwen de pou sa. Ok. Sa pa ekri boule. Wè, ou gen siman la pou sa deja? Wi, m gen siman, wi. Ok. M gen siman. Men ou di w ap bezwen de sak pou sa? Wi, pou sa. M pa gen pwoblèm sab, m pa gen pwoblèm grav. Ok, pa gen pwoblèm. M ap ba w kòb la, men demen la. M ap ba w kòb la. Demen pou fè li, demen. Demen? Ok. Aprè koule sab. Deja. Aprè koule sa, m pa. Nèg la w ap fè. Mesye yo travay wi la. Nèg yo ap bay sèvis. Bèl sèvis wi la. K ap tonbe. Nou fin ranje devan, nou fin krepi mi yo, chanje pòt yo. Aprè kounye a nou pral etire fenèt sa yo la, nou mete lòt bagay. Boy Bondye menm. Atansyon, ede, ede, ede. Ede. Li lou, wi. John, ede, ou mèt ede ke mou. Ah wi, ah wi, dirèk, non. Ah wi, la, an fwa. Ale. Tann. Ale anwo. La. Leve mwen, leve. Ale, pa ta leve. Ale, ale. Non, ale anwo, monchè. Pote, pote nèt, pote nèt. Ale nèt. Ale. Ah, ok. M. Oh, oh, oh. Pa fè. Kounye a ou pral mete yon bagay anlè a pou kenbe li, pou l kapab straight. Sa pral gon gid patou. Yon gid, ok. Sa pral woule epi la pral gon poto. Poto. Ka pral vin resevwa. Resevwa. Pòtay la lè li fèmen, gloup. Ok. Se sou do sa la pral abiye l. Pral abiye li. Ya. Men w ap mete l atè pou abiye li? Epi ou pentire li? Se jis pou pa dòmi san sa k fè m mete anlè. Ok, ok, ok. Ou konprann? Bonjou. Yo. E, ah, pòtay la vre bèl vre. Oh, so, pa yon fè. Maten m te di w. Maten menm m ap kriye maten m di misye fò m chanje tòl la. Non. An m pa te di sa. Se lè nou vin fè kay nou wè tòl la mande chanje monchè. Ou konprann? Nou mande monchè. Ban m di w yon bèy. Non. Wè lè w planifye ak yon moun pou. Patwon, ouvriye ka fè yon gou ti mèt. Tande m. Sa mwen ka fè bòs la plezi a fò m fè l. That's true. Dayè se pa lakay, wè. M retire tòl la e pa lakay m lakay m kite l la pou bòs la. Yo, fò w tande sa m ap di w la. E pa ou, tande m. Non. Ou pa konnen se ko avantaj ou m kont. Pase m retire tòl la m kite l la pou bòs la. M jis ap fè figi a bòs la plezi. La se travay. Ki lè w parèt lakay a bòs la, yon bèl travay, sa e di. Woy, m pa dakò mesye entèl, gad yon bèl pòtay. E pa mwen aprè di. Sa mare ak yon ti fil. Li pa mare li. Mwen m te di w sa. An mwen k ap mare. Non, fou sèl non, ban m al ouvè pòt sa pou n ka rantre. Anvan w mare, talè w bloke nou deyò. Dejan, ou pa wè, ou pa wè sa Dejan. Dejan, sa w vle n ret dòmi deyò. Dejan, ouvè l, ouvè l non pou n ka rantre Dejan. Gade. Non, la poko fini di w men kisa la ye wi. Yeah, pòtay la bèl wi. An ben ban m di w yon bèy. Wè ou te di bèy la men. Monchè wè si m pa gen respè pou m flanke w yon kout wòch. Non monchè. Pa manyen. Ou di mwen bagay. Pa manyen misye vre. M di w. Bon se w vòlè m pa ka kite frè m nan deyò. Non monchè. M pa pote atè. Bon se w. Men fò mete anvan. Mete tout fèy yo anndan. Ou gen gran lakou sa monchè. Mete tout afè w anndan. Mete tout fèy yo anndan nèt. Non sila yo ki pou ou, sila yo pa pou ou. Hein? A pou mwen wi. Ki la pou ou a? Sila yo. W ap tou pran yo? Wi ke nan men yo, m ap al ak yo. Yeah, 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 yeah. Bon, sa m pral fè avè yo? Machin nan p ap dòmi. Sa m pral fè avè yo? Pa travay, m ap. Pa travay, wi, yeah, se sa. Kounye a, ou jwenn. Okontrè bòs la, ou te kite kèk bagay pou nou pou lè n ap fè. Non, m kite tòl yo pou ou. Pou lè n ap fè. Wi, m kite pou lè n ap fè bagay la dèyè a. Pou kapab vin fè l pou nou. N ap fè Jocelyn fè bar la an fè. Fè sa ka bon wi pou bar la. Hein? Konn fè pou bar la. M prèske satisfè avèk travay la wi la. Sa vle di ke sa se premye pòtal la. Dezyèm pòtal la demen nèg yo ap vini. Nèg yo pral etire sa, y ap chanje li. N ap jete vye pòtal sa la tou. Epi nou mete youn nan sans sa, epi makiye li, pentire li. Epi kounye a la, nou pral mete siman rive la, de la, rive jis la, tout la nèt. Rive jis devan nèt, se siman. Sa e premye pati a la ke mwen ap ba nou. So, kòm mwen di nou, nou wè kòman ke kay la te ye, kòman pòt yo te ye, pòtal la, mi an, devan an pa t gen anyen ditou, lè lapli tonbe, se te yon amalgam dlo, konprann, labou, so nou oblije mete yon sòt de beton devan pou pòtal la la. Sa vle di se ti pòt la tou, nèg yo chanje. Ansyen tòl la, nou te panse ke nou te pral reyitilize, ansyen tòl la pa t bon menm ditou, li te trè rèd, ou pa t ka fè anyen avè li, li te trè lèd. So nou oblije tire ansyen tòl la, voye jete, epi nou mete new tòl. And then kòb ke bòs la te quote nou oparavan, nou oblije ogmante lan kòb la paske li vin mete new materyèl, paske te ban nou quote avèk ansyen pòt la ke li te pral just chanje, men lè l vin gade li wè ke li enposib pou l itilize ansyen tòl la, epi pou l te kapab ban travay la. So m te di misye pa gen pwoblèm, m di misye non, menm lè ke kay la se pa kay nou li ye, men menm lè nou ta vin kite apre, men mwen swete ke mèt kay la swa moun ki pral vin nan jwenn yon bagay, so nou pa oblije ap lan refè ankò, fè yon bagay ke ki reprezante zòn nan, konprann, pa fè bagay a mwatye mezi, konprann, menm si nou vin mete yon 20% ankò sou lajan ke l te quote nou an, nou di misye voye monte. Pou m byen di nou, m satisfè de travay la, konprann, nou pral wè nan dezyèm pati a, nou pral wè transfòmasyon an. Epi, m pa t gentan gen chans pou m te rekòde tout transfòmasyon nan dezyèm nan, lè nèg yo t ap fè mi yo, lè yo t ap rendwi, but m ap montre nou bagay yo, epi m ap ba nou detay, m ap fill nou in avèk tout enfòmasyon ke ki posib ke m kapab fill nou in pou nou kapab konprann egzakteman, pou nou wè egzakteman entansite travay yo, epi avèk detèminasyon epi fokis ke Jocelyn e men menm nou mete pou travay la te ka vin soti jan ke li a la. Se konsa, ou renmen pòt la anvan ke li te vin pentire, ou ap gade atè a anvan ke atè a te ye, konsa ke nou te fè bagay yo. Kòm mwen di nou, m reyèlman satisfè avèk travay ke Boss John ba nou an. Konprann? Nou make sure ke m te la. Konprann? So, nan pati mete pòt sa la, e mwen ki te la, lè sa Jocelyn pa t la, Jocelyn te Ozetazini, e ke nou t ap kowòdone, voye videyo, montre li tout bagay. Input misye te reyèlman enpòtan pou nou make sure ke nou te reyalize sa. And then, lè ke kounye a fè travay anndan an, rendwi tout bagay sa yo, men menm te ale, epi e Jocelyn ki te fè bagay yo. Monchè, se yon trè bèl team ke mwen avèk Jocelyn nou kreye. Konprann, sa vle di ke yon tèt ansanm. M ta renmen pou peyi Dayiti ta vin jan l ye a la. Kankou se yon role model, wè ke de zanmi mete tèt yo ansanm, konprann, avèk respè mityèl, e ke pou nou fè yon travay, e ke pou nou avanse menm goal, menm bi, konprann, pou nou fè travay yo. Konprann sa m vle di w la, nou mete ti kòb nou ansanm, kèlkeswa budget la, nou vini epi nou manage pou nou fè bagay yo. Guys, se te premye pati a. M espere ke nou te enjoy premye pati a. And then, dezyèm pati a k ap vini sou peu. M pral montre nou transfòmasyon an aktyèlman. Gen plis transfòmasyon toujou, wi. But m ap ba nou yon ti global toujou, paske kòm mwen di w, se yon ongoing process ke l ye. So, de tanzantan ke n ap fè ti improvement lan kay la, lan surrounding nan. Aktyèlman, lan kay la ke n ap fè improvement. But, nou gen pou nou vin deyò a, lè nou fin avèk kay la. Mèsi anpil lefèt ke n te gade nou. See you soon for the second part. Love you guys.